fè konesans avè l la. Enhen, m tande wi. Depi menm jou sa, mwen fini pale amou Dave. Oh! Aprè sa. Ou pa wont e pou ki kè w ap pale? M ap eksplike w kòman m te fè konesans. Epi pa rele sou tèt mwen, m pa manman w. Eklere. De la etan, mwen jwe la men e la pye pou m gen Dave nan men m. Epi vwala kounye a li lakay mwen, depi yon nèg ap dòmi dèyè do se mari w li ye. Kounye a li mari m. Ah bon? Ou konprann? Lòt semèn l ap vin pote lèt divòs la ba ou, ou konn sa? Se vre? Yes. Ou pa se pou la. Pa pou la ki pou la. Epi lage men. Wè, m di w, apati de jodi, wè, apati de jodi, wè, apati de jodi, chak lè w bezwen leve men w sou mwen, antre nan banyo, tande frèt, rantre nan twalèt la. Ah bon? Klere. Ok, pa gen pwoblèm. Rantre nan twalèt la sou mwen, pa gen pwoblèm. Wi, ap vadra sa benyen. Ok, pa gen pwoblèm. Ou mèt tou fè sèkèy la met la pou frekan. Mon amour! Kòkò pou mwen. Sa gen? Sa w ap vin yon mon amour. Sa vle di kay isi a twò piti pou ou kounya. Sa vle di ou pa ka dòmi anndan ankò, pa vre? Poukisa? Ah, e pa la m te dòmi! Mwen la m te dòmi. Ah, cheri, relax. Sa vle di, e pa fanm mwen se. Ah, ou te fiti konsa isi, ou te dòmi isi ki bò? Kounya poukisa w pran m la? Non, poze w cheri, poze w. Sa w gen la? Sa vle di se dòmi pou, ok, èske si m dòmi nan lopital la se yon bagay grav sa ye? Nan lopital? Oh. Travay ou kot? Sa vle di yè w te marye ansanm avè m, m pa konn lè w antre lopital la, lè w soti menm. Ah cheri, ann kite sa baby. M pa gen anyen m pral kite ansanm avè w. E kisa w gen la, kisa k pase w la? Kisa k pase m? Ou konn sa sèl sa m ka rann ou la? E sa w genyen? Ah, poze w cheri, sa m fè la? Ou pa wè m gen anyen. Ou pa wè m gen anyen, pa anmède m. Lè w te vin isi a, se avè sa ou te vini. Tout rès rad yo lè w mete yo pou al jwenn fanm w deyò a, se mwen ki t achte yo. Y ap rete la pou yon lòt ki gen pou vini, sa ou menm. Ah, di m sa, ou gentan gen yon lòt moun ki ranplase m oubyen kòman? Wi, m gen yon lòt moun ki ranplase m. Bon, nou menm gason se konsa nou toujou ye. Depi w wè l ap twonpe madanm nou, nou pa janm pa di se fanm nan ki gen lòt nèg ki sesi ki sela, pa vre? Men ok, men poukisa tout bagay sa yo? Jwe w ap jwe, an nou kite sa, ki. M pa nan kite sa, men, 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 m pa nan jwe ansanm avè w. Fòk kite pye m kay la bon pou m tande w ap vin jwe ansanm avè w la. Sonje w mete m deyò? M sonje wi. E mwen menm ki fè l menm wi. Bon, de fout banm kay la. Nou fout pa bon, nou fout, sa fè nou pa ka kwè nan gason non. Yo mèt marye ansanm avè w pa sipoze, fanm pa sipoze fè gason konfyans. Fout gate sanm la. Oh cheri, m konnen kounye w soti la, sa k pase? Ah monchè, si m di w sa k rive m la, m rive lakay la, Lovely pa pran koulè menm, sèlman di konsa, se ak ti sa yo te vini, men ti sa yo. Enben cheri vini, ou konnen mwen m toujou prè pou ou. Sa vrèman fè m plezi. Wi cheri, m byen kontan, anbrase m cheri. Oh cheri, m byen kontan w vini wi. Mwen menm tou, m pa t ka imajine men sa fè m plezi anpil kounya la. Ah cheri, Lovely fè m, Lovely fè m bon bagay. Men sa fè m, men sa fè m mal anpil paske ou konnen depi w marye. Sa k fè w mal la cheri? Pou w ban m bag la. E kon moun yo di moun pa ka marye 2 fwa si w pa divòse. W ap divòse cheri, nou gen kòb pou nou divòse oh. Pou tou mare m on fwa cheri oh. Pa gen pwoblèm chou. So. Ou dakò? Oh, pa dakò wi. Bon e sa m t ap tann kòm i fè l koulye a. M pa gen chwa non. Enben cheri fè yon ti repoze w aprè sa m pral fè yon ti bagay nan kizin nan pou w ka manje. Dakò chou. Enben cheri. M ap tann ou. Bon, sa m fè la? Bon, e pa mwen ta vle mete l deyò, se li menm ki koz mwen mete l deyò. Nou t ap viv byen pwòp, m pa konn kisa k ap pase Dave konsa ki fè vin nan eta sa. Lovely? Lovely? Kilè se pa lakay mwen? Cheri, sa w genyen? Pa bouye Lovely. Oh oh. Sa m ap fè isi a? Retire sou mwen, madanm. Oh oh. Bon cheri, avè m ou te ye, pa mari m ou ye? Cheri, sa w genyen? Sa m genyen? Di m non, pela, pela, pela. Ey, pa manyen m. Pa manyen m, m pa rekonèt ou. Sa m ap fè isi a? Bon cheri, pa manyen m, pa manyen m! Pa manyen m, pa manyen m, di w pa manyen m non. Pa manyen m, kisa m ap fè isi a? Di m kisa m ap fè isi a? Pa mari m ou ye, avè m ou rete, cheri. Mari w m ye? Mari w m ye? Kòman ti fi eklere mari w m ye? Darline, di m non, kisa m ap fè isi a? Kisa m ap fè isi a? Cheri, la w rete. La m rete? Vini cheri. Pa manyen m di, pa manyen m! Bon cheri, ki lè w te kon. M di w pa manyen m wi, m di w pa manyen m. Ki lè w te konsa cheri? Pa manyen m, pa manyen m. Cheri, cheri w m ye, pa manyen m tifi. Ranje, ranje, ranje kò sou mwen. Tifi. Cheri, vini. Gade, gade, gade. Met chèz la sou pye mwen. Gade, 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 pa manyen m, pa manyen m. Sa m ap fè isi a? Di m, esplike m kisa m ap fè isi a. Enben cheri, ou ansanm avè m, ou vin viv avè m. M ansanm avè w, m vin viv avè w. Oh oh. Pa manyen m, pa manyen m. E Lovely m genyen ankò m vin viv ansanm. Kòman Lovely a cheri? Poutèt ou kite vye fanm sa w pale m de Lovely. M kite vye fanm sa? Machè, retire w sou mwen tande. Cheri vini. Lage m, lage m, lage m. Eskize. Eskize, eskize, lage m. Epi gade, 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 gade. Gade, ou wè, si w wè m sou mwen, bliye m, bliye m, bliye m, pa wè m menm, pa wè m menm. Bon, ki, esplike m nan, kisa m vin fè isi a menm? Kòman m fè ateri isi a menm? Enben cheri, se ou menm ki te kite kay madanm ou te bezwen, ou te wè Lovely pa bon pou ou wi. M te kite kay madanm mwen, m te wè Lovely pa bon pou mwen. Fanm mizè m pou m te wè pa bon pou mwen. Oh oh. Madanm, de chemen, tande, lage m, lage m, lage m. Cheri, vini. Lage m, tande, lage m. M di lage m, lage m. Cheri, wou. Mezanmi, m pèdi. Woy. M pral pou Lovely. M pral pou Lovely. Oh, ou menm ankò? Love. Love kisa? Sa m fè la ankò? Kòman mwen ankò a? E pa kay mwen sa ye? Kay ou? Ok cheri. M konsyan de sa m t ap fè yo. E koulye a m vini, m vin mande w eskize tout sa ke m t ap fè yo. Tout sa m t ap fè yo, m pa t gen yon vrèman bon ide de tèt mwen ke se mwen menm ki te rann kont ki t ap fè yo. So koulye a m vini pou m mande w padon de eskize tout sa m t ap fè yo. Sa vle di, ou pa t gen yon bon ide? Lè a nou bezwen retounen, nou tounen, nou bezwen tounen nan kay la, nou tounen ti bebe, kounye a n ap pran pòz, pran ti pòz rizyèz w la ban mwen. Wi love. Se vre ou konnen ke sèl ou menm ki sèl fanm mwen but se bò kote w m santi m pi byen. Okenn lòt fi pa enterese m ni okenn lòt ide pa vin nan tèt mwen. Ni m pa vle w pran okenn bagay okontrè. Sinon ke se avè w m vle fè vi m, se bò kote w m vle rete. Bò kote m ou te vle rete lè fini. Avèk, ou pa konn ak ki moun ou te ye la? Avèk zanmi m wi. Men m di w deja m pa t rann kont ak sa m t ap fè yo. Ou pa t rann kont? M ap bay rann kont lan pou ou. Ok love. M konnen li ka pran yon bon ti tan pou w reprann ou paske sa m te fè w vrèman mal. Men m jisteman vle ou padone m de tout sa ke m t ap fè yo. Si te ajenou w vle m mete, m ap mete. Mache. Vini. W a tounen fè sa yon dezyèm fwa pou w wè si m ap padone w. Non cheri, p ap gen sa ankò baby. Madam devan. E pa jodi a w konnen non an non, ou te toujou konnen l. Ah bon? Ou te toujou konnen ke se sa menm mwen ye. Jodi a w konn sa? Bon, ou konnen se matlòt ou m ye, w ap fè engra avè m konsa. Paske ou se matlòt mwen pou m abese m devan w, pa vre? Byen si, paske nèg la e lakay mwen konn ap dòmi, se mwen ki pran swen l. Bon, m wè l ale, kounye a fò l gen gwo pwèl paske m byen pran swen l pou ou. Bagay ou pa t ka fè. Oh, mèsi paske w te ede m. Bon pou kò. Ki kè menm ou genyen? Monchè. Kè pantalèt. Ah, egzakteman. Ou byen bay tèt ou non an wi. Kè pantalèt. Ya. Ou pa mal bay tèt ou non an non, paske ou byen sanble ansanm avè l. M byen sanble ansanm avè l. Bon m di w, m pa nan anpil pale anpil, m pa nan radòt, m pa nan. M pa nan bagay sa avè w. Ou konn sa m fin fè la? Se lakay w m ta prale pou m t al pran malèt Dave pou m t al avè l lakay mwen. Paske l te gentan ap viv lakay mwen, nou te gen yon ti diskisyon. Li kite lakay mwen. Kounye a la cheri, m pa nan pil pale anpil. Bon, m pa konn antre lakay ou, m pa konn antre lakay ou. Ou pral fè yon tounen wonn jan yo di l la epi pou vire pou nou ale lakay pou m al pran malèt mwen. Petèt, ou ka wè se linèt la ki te nan zyè m. Petèt ou ka wè m pote l tounen, ou panse m pa wè w. M depoze l la. Repete sa w sot di ankò. Pou w fè w tounen wonn pou al pran malèt Dave ban mwen. Ah bon? Ebyen si se ou ki te marye ansanm avèk Dave. Se ou menm ou te ka di se mwen ki te marye avè l. Ou te ka di se, m te ka di se mwen ki te marye avè l paske e nan do m li te konn ap dòmi pou te pou fè tout tan sa yo. Bon gen bagay m ap fè pou Dave, Dave di mwen pa t janm konn fè yo pou li. Sa w konn de gason? Ti sexy fanm tankou w, ou poko janm gade w nan miwa? Sexy fanm tankou w ka panse de Dave? Ah bon? Sa vle di se gwo mawozo tankou w panse ki ka bagay li, pa vre? Yes. Se gwo mawozo tankou m, sa w t ap di ankò? Antouka, Lovely, m pa nan pakèt, ou pa pral pran malèt la? Non! Paske Dave pa mari w, se mari m li ye, nan ki malèt m pran ba ou? Ah, ou pa pran? Ou pa manke frekan papa, ou tande m di non. M p ap konte rive sou 4, Lovely. M pa bezwen konn ki moun ou ye, m pa bezwen konn èske se manman w, ras a fanm, paske m te gentan di w li deja, nenpòt moun ki kanpe anfas mwen pou Dave, m ap elimine l. M ap konte sou 4 Lovely pou w tounen w pa pran malèt la ban mwen. Si se ou k madanm nan, ou mèt elimine m. 1, 2, ou pa prale, ou pa prale Lovely. Mwen di non. 2 ou pa prale. Non. 3 ou pa prale Lovely. Lanmèd pou. E pran malèt la ban mwen Lovely. Fè a, pa nan pale anpil Lovely, e pran malèt la ban mwen. Vire, vire, vire. Oh. Vire Lovely. Ay pran malèt la pou ou. Yeah, ay pran malèt la ban mwen. Ok. Pral pran malèt la. Se pa malèt la bezwen? Vire, vire, pran malèt la, m ba l ou. M ba l ou. Kiyès moun ap ranse konsa, hein? A kiyès moun ap ranse? Ou genlè konnen son afè w ap pran pòz enteresan tout ti sexy fanm tankou w. Ou genlè poko konn kiyès moun k ap anfas ou a la. Avanse w ap vin fè m pa kote w prale. Avanse, avanse sou mwen. Ok, ok. Ou pa pran pòz enteresan. Ou mèt fè sa w kapab fè. Ou pa pran malèt la ban mwen? Epi, ou wè anvan ale wè pran malèt la se pou di m padon Tati pou tout sa w t ap di m talè a. Kòman? Padon Tati pou tout sa w t ap di m talè a. Se padon Tati. Kòm ou di m. Gad fè lè l. Bon, avanse pou mwen, vini, vini. Vini, vire do ban mwen, vire do, vire, vire fas ou ban mwen. Ranson, ou fout tan rakont a ki bò ranson la vin tande a vin pou m di padon Tati ki bò? Ki bò? Fè kò w la kounya m wè w. Fè m wè w. Tande a fout bon padon Tati. Ki bò? Nèg sa yo, kantite jodi a, m ap fè w respekte nèg mwen, respekte nèg mwen. Respekte, fout, fout menaj a zanmi w. Fout, mè respekte sa m tande w ap vin. Kisa? Salopri nan la vin. Eh, gade fè lè tete atè a non, bon se bagay te ka fè. Bon mèt salopri a pa ka fè non.